Ala lavi papa, ala lavi, ala lavi. Pafwa ou toujou la, ou gen timoun nan la, ou fè kèk, e pa sa non. Fò m sòti, m gen pou m sòti. Paske m gen kèk kichòy pou m al regle la, fòk m sòti. E, Magali? Bertil? Ou vini m pale w pitan. Men mwen, papi. E, ou konn sa k pase, m ap fè sòti la. Mato pa ban m okenn kichòy anndan kay la non. M ap fè yon ti sòti la, m gen pou m al kote madanm nan la pou m al pale yon kichòy. E, mwen kite w lakay la la, m konnen ke ou ma ti Yosina. Wi, ti Yosina! M ap vini wi. E, yo pa sal. Ou konnen, cuando tú vini isit, ou pale español rápido, manke la Magaline. Yo pa sali. La casa está la mano. Yo lo cuido. Ya tú entendiste lo que yo dice? Sí. Ok, pa gen pwoblèm. E Magali, kite m gen nan kay la, kite fè ti kichòy kite pou mwen, wi. Ebyen ok, papi, pa gen pwoblèm. Ou tande? W ap jwenn choz. Kite bagay pou mwen pase mwen ap woze bouch pa w. Ah, ou konnen, moun kòmanse demwazèl. E vre, m gen demwazèl Kris la. M kontan, wi. Yosina! Etidye leson a w. Ok. Ok. Na? Leti. Vini m pale w. Ok. Yosina, m gen yon zanmi m k ap vin wè m la. Lè papa m vini, piga w di l sa non. Ok? Papi, me va a pagar para que me va a pagar para que no lo diga. Ya, sí. Toma. Gracias. M ap fè yon apèl la. Oh, Magali ki vin la wi. Alo chérie, kòman w ye? Bonsoir. Wi, papa m pa la non, papa m soti kounya. Ou ka rive lakay la m pale w silvouplè? Oh, papa w pa la? M sou ou kounya chérie, kounya m sou ou chérie. Ou mèt ret tann mwen, kounya m ap rive sou ou chérie. E sa m t ap tann chérie. M sou ou kounya. Ok chérie. Ebyen ok, m ap tann. Dakò. Yosina? Leti. Pòt la ap frape, vin ouvri pou mwen, silvouplè. Ok. Bonswa. Bonswa chérie, kòman sa? Oh. E pa zanmi m nan? Kòman w ye zanmi m? W ap byen chérie. Sa k ap fèt? Nou la, nou anfòm. Anfòm? Oh, men chèz ou. On ti lekti wi m t ap fè la. M byen kontan w vin la. Wi, t ap bon. On konsèy m bezwen nan men w wi. M ap esplike w on pawòl la, epi tanpri w ka ban m on konsèy. Ou konnen mwen gen de jènjan k ap koze avè m, men gen youn ladan m renmen, men sa m renmen an, e pa li papa m vle, m pa konn sa pou m fè ak granmoun nan. Bon, ou konnen granmoun sa yo se granmoun pwoblèm yo ye. Fò w bat pou sa l vle a, se li pou w ba li. Non, men e lanmou, sa kè m renmen an, se li pou m pran. Men li menm, e li k vle chwazi pou mwen. M pa konn sa pou m fè nan ka sa non. M bezwen yon konsèy. Sa pou fè? Pale ak granmoun nan, ou konnen granmoun nan se yon granmoun tèt cho li ye. Pale ansanm avè l. Kounye a la, pale ak granmoun nan, pou granmoun nan konn kisa l ap fè, e pa pa w li ye. Pale ansanm avè l pase moun nan w vle a. Si w pa renmen lòt la, ou pa ka oblije pou w ba l. Pale ansanm ak granmoun nan, pase men nan tèt li, ou konnen, pou l ka. Ebyen ok zanmi pa m, m kontan konsèy la. M ap fè sa, m ap wè si l ap eseye tande m, pou m wè sa m a fè. Byen m kontan wè w wi. Ni mwen menm tou cheri. Ou konnen m te pase wè m te anvi wè w men m pa ka rete. An ebyen ok. Ok. M pa al kondi w non. Non cheri, nou pa al kondi. Yosina? Bertil? Pòt la ap frape wi, vin a ouvri mwen. Ok. Hola. Bonswa ti pitit, Magali pa la? Non. Magali m bezwen ti pitit. Ah wi, li la. Ah, ok. Men chèz wi. Ah, ok, mèsi. Oh, cheri. Kòman w ye cheri? Sa k regle menm? Ah, cheri, ou, m pèdi. Ou wè dlo la? Cheri, e pa fòt mwen, m te lwen, kote w rele m nan, se kite m kite lontan. Sa k kenbe granmoun nan p ap vin bare w la? Ah, cheri. Mwen lò dat sa, w ta gentan vini, nou ta gentan fè yon bon ti pale. Ah, cheri, se pa fòt mwen, cheri. Yon travay m ta pral tcheke ki fè ke m pa t gentan rive sou w la, cheri. Miche wè k ap vini, cheri? M pa konn a kilè l ap vini non, men fè yon ti chita. Cheri, cheri, mache di w, lè m rive lakay mwen lòt fwa, cheri, lè misye fè m kou a, cheri. M fè nwit la m pa dòmi. Okipe granmoun nan. Mwen, moun li vle, moun li vle pou mwen, m pa renmen renmen. Yon sèl rad, tout jou m konn travay nan yon sèl rad. Cheri, cheri, ou konn sa m di w la. Se konsa bagay yo ye, cheri, se pa fòt mwen, cheri. M ap di w yon bagay, m ap te voy a decir algo. Si tú no me das plata, lo voy a decir a mi papá. Si tú me das plata, no lo voy a decir. E si yo no tengo? Si tú no tienes, lo digo. No es mi problema. Bon, sa Sina gen la li menm? M ap pale, m ap pale. Bon, kòm m te pale avè w deja. Cheri, cheri, ti sè m, cheri. Ti sè m, wi. Ah, cheri, sa fè lontan, cheri. Timoun konsa. Sa fè lontan. Sa k regle menm, sa k regle. Cheri, sa fè. Granmoun nan pa la, m tande granmoun nan ret la, m pa konn kòman papa nèg la rele, m tande li l ap tann. Ki papa nèg sa? Lòt ti flan nèg m di w ka yon sèl rad. Cheri, nèg sa, nèg sa, ou wè nèg sa ka posede, cheri, ou wè mwen ka posede, cheri. Sa k te voye w vin pale pou li a, wi. Ah, cheri, si misye te, pa menm konn koze, pa konn di anyen. Si misye te bon, cheri, ou kwè se pa misye ki ta vin? Cheri, ah, pa gen misye, cheri, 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 m vle marye avè w, cheri, m ta, ah, mon cheri, m pa janm fè nou, m ta pale devan papa w, men papa w kouri dèyè m, papa w twò bagay, cheri. Wi cheri, ou konnen m vle marye avè w cheri, paske men jan misye ap fè la cheri, kijan m ka fè pa dèyè misye? Misye kwè deja kouri dèyè m cheri. Ou konnen m ap pase tèt, ou konnen granmoun renmen karès, m ap ba l pawòl, m ap ba l pawòl, epi m ap fè tout ti bagay li dwat pou li, epi tan l ap vin bon. Li t ap fè m byen cheri, paske m pa ka pran tan ankò m pou lajounen cheri, paske m ap dòmi pou kò m cheri. M ap pale ak granmoun, m ap pale avè l, m ap pale avè l. Ou pa bezwen pè. Tout bagay ap rezoud. Ou kwè sa cheri? Oh cheri, sa ap fè m byen cheri. M ap fè granmoun nan vin dous. Cheri, sa se mo ti cheri. Cheri, se cheri. Bèl wi. Margarita! Tonnè boule. Kote m pran la, kote m pran la. Tonnè, kisa k anndan kay la konsa? Josina! Abriendo mi la puerta! Bon, pòt la pa menm fèmen non, sa granmoun sa gen nan pòt la la? Ou wè derespektan? Oh, ki kote w t ap kraze pòt la papa? Pòt la pa fèmen non. Ou la fanmi ak tou? Non, pòt la pa t fèmen non papa. Wi ti Yosina. Yosina! Yosina la wi. Benika. Wi. Yosina, ¿qué es lo que está pasando que toca la puerta? Magalindo no abriendo la puerta. Yo estaba durmiendo, no sé qué estaba pasando. Tú estabas durmiendo, tú no sabes lo que está pasando? Ok, mucho cuidado. M pa konn sa w t ap fè la, ni panyòl ou pa pale. Ki lekti m t ap fè, papa, pou m wè si m pa konn de mo panyòl? Ou abiye w frè, m pa konn ki kote w prale, w mete w kle, pa dekole. W ap fè m enève tout an bagay. Ah, ou konnen papa, jodi dimanch, ou pa ka rete. W ap plede fè m enève, pa pase. Wè, wè, se ta koule ti kafe pou mwen, pase depi maten gòj mwen pa bon. Ebyen ok papa, fè ti chita. M sot anba la gòj mwen pa bon ditou non. Ebyen ok papa. Se ki fè nou ka, fòk nou pale. Fyèwò. Bagay yo yon ti jan tris nan moman sa. Kichòy! Peyi a cho. Fè vit! Rete pa gade. M genlè sanble m won lonbraj. Oh non papa, e mwen k ta fèmen pòt la. Wi m won lonbraj. Genlè gon moun ki pase devan m nan la. E mwen k ta fèmen pòt la pi byen wi, te ouvri. Ah, lonbraj ou pase a? Wi papa. Ok, ok. Se sa. Degaje w fè kichòy la. Ya papa. Fè kichòy la. Ok. Ouch! Bagay yo vin tèlman di kounya nan moman sa, fòk ou gade kijan k ap pase nan listwa. Kichòy. Ouch! Lavi pran tan kite tan. Ok, m gen pou m gen yon moun ki vin pase kote mwen la, m pa konn kichòy non. Ebyen, talè, m m kichòy deyò. Degaje w wi! Degaje w avèk sigarèt. Ki kote kay la ye la menm? Mwen pa vle nan fè m mache la, ki kote kay la ye non. Gen si se anndan yo la menm, anndan yo la menm, n ap antre anndan yo la. Ou konprann, ou gen ti Yosina la kounya la, ou sipoze konprann pou kite li ap plede fè bri. Yosina! Èske w konprann? Yosina! Yosina wi! Wi di w! Pòt la ap frape wi. Ok. Bonsoir. Salut, kòman w ye? Kòman w ye? Anfòm? Bonsoir. Se sa, kòman nou ye? Mezanmi, kichòy, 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 nou gen etranje. Men, oh! Okay! Sa k pase la, eh, Blanco? Mezanmi. Kòman w ye, sitwayen? Bonsoir. Bonsoir. Mezanmi, frè Liska. Mezanmi. M pa wè w ditou. Men, m konnen nou la. E pa nou pa janm wè. Ah, monchè, ti bway la vin kote m la depi avanyè m di l fò m wè w la monchè, l fè sèman m mennen w vin kote mwen wi. Kòman w ye menm? Ebyen ou konnen, nou la n ap goumen yon pye yon dan. On pye yon dan. On pye yon dan. Mezanmi nèg kòmanse granmoun kouwè m. Vag nou fin pran. Ebyen ale nou prale. M joure lontan lè n ap bat kòk nan gadyè a. Kòman madanm ou ye? Monchè, mwen vye granmoun nan la. L ap lite fèbman. Papa, m ap di w sa, kounye a, gen kèk ti jenn fi m ap fè kèk ti kou deyò. Kisa? Ou nan, gon bagay yo rele zo kiki veye yo. M gen timoun la, pa ka pale kijan sa. Ah, e vre. Kòman nou ye menm? Monchè, bon, nou la. Anfòm, nou trè byen. Se konpè Eliska, konpè Eliska di Magali. Konpè Eliska. Jan yo di la, se Eliska. Se konsa, se konsa. Magali. Vwala. Ti Yosina, vyen donk. Konpè Eliska, men ti Yosina, ti pitan mwen an. Kòman e pitit fi m? Ou byen? Al etidye leson a w. Al etidye leson a w. Kou nou ye la, sa k pase menm? Ki van k voye w la? Monchè, jodi a m oblije vini paske m gen pitit gason mwen. Ou konnen nou te konn bat ti kòk nou ansanm. Ti Lewo, ti Lewo. M te wè pitit mwen, wi. Wi. Pa gen ti vwa ki gen vole sa konsa. M vini, misye di m li renmen pitit ou. Wi, se sa l te di. Li di m li renmen pitit ou, bon. Mwen, m di l konsa, si l konnen se twonpe l ap vin twonpe pitit ou a, e piga l mennen m la. Vwala. Nou menm nou granmoun, nou menm nou regle afè nou. Nou fè afè nou kat sou tab. Kat sou tab. Nèspa, nèspa, se reyalite. Kounye a m konnen depi mwen m prezante bò kote w. Wi, wi, nòmal. M konnen pitit mwen ap bon, n ap mare yo ansanm. Bon! Se ki l fè frè Liska, se tifi a m gen la k fèk ap grandi, m gen la avè mwen, se sèl li k la avè mwen avèk yon ti matmwazèl la. Sa manke bèl. Se li k avè m. Bèl timoun ke m genyen, men m chwazi son moun de diksyon tankou ti gason an. Timoun pa bezwen seri de voryen, yon seri de nèg pa kwè k ap mache ak mouda sou bay chaba. Pase m te wè l vin la avan e la gon nèg yo rele Tchou k ap parèt. Se Tchou, o yo Tchou. Son Tchou la kòrèm se rastaman. Kouman, kouman Tchou? Misye parèt la, bonjou tonton. Kòman ou ye? M wè se timoun diksyon depi se pitit a w. M pa gen pwoblèm mwen menm ti Yosina e Magaline. M ap bay. E sa k fè m goumen pou m fè endikasyon pitit sa. Se sa ke m te byen wè w. E Magaline, ou tande sa konpè Eliska di, se ansyen ke nou ye lontan, ou tande sa ke l di. Se ki l fè sa dwa kounya lontan sa se nou k pou chwazi moun pou ou. Se mwen k pou fè chwa ke m vle pou ou. Alò se chwa mwen e. E bagay lontan lontan w ap di la tou papa. M dakò. Afè chwa. M dakò avè w. Men pitan mwen se mwen k konnen ki grandi w, ki redi m mete w kote w ye la. Paske se konsa tou si se te pitan m ki t al kay konpè Eliska l pa t ap refize m. Non. Li pa t ap refize m. Non, non. Se ki l fè sa dwa kounya la, jan peyi a ye a se yon timoun ki gen bon leve gason. Ou wè ti kepi l devan tèt. Se pa nèg k ap met kepi dèyè tèt. Non. Èske w konprann? Ti mayo l byen bagay sou li. Èske w konprann? Ou pa wè l konsa papa etan l ap vin la a tou. Non, ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè. Kidonk, m konnen konpè Liska gen respè lakay li. Non, pitit fi m, pa pè. Ok. Sa ta di ke ou wè ti Magali, ou dakò? Anpil, anpil, anpil. Ou renmen l? Mwen renmen l. Menm danje l pa ka gade l, ok, konpè Liska. Non. Non, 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 nou menm. Lè nou te granmoun. Non, lè nou te jèn. Non, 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 nou menm. Se sa. Nou pa gen anpil pale anpil. Wi. Se jan ke wè m di la, apati jodi a, sa m di pitit mwen se sa. Monchè, mèsi anpil paske ou resevwa m lakay ou. Apati de jodi a, Magaline avèk Levo, Nou gen aksè rantre nan kay la lè ou vle. Èske w konprann? Lè ou vle. Se pran apre 8 è di swa m pa dakò. Ah, non. Kanpe pale nan chemen m pa dakò. M dakò avè w. Èske w konprann? M gen lòt timoun k ap grandi la. M dakò avè w. Ebyen se sa. M ba w tout prensip. Wi. Kidonk se chwa ke m fè ou dakò. Ebyen oke papa. Di nèg la w dakò, di nèg la w dakò l ka pale avè w. Èske w konprann? Fò w ranje misye tou wi. Bon, ou pa vle pè. Ah, fò w ranje l wi. M pral ba vye kòk. M konprann. M pral ba vye kòk nan manje gason. Pa gen pwoblèm. Ou mèt ale. M ale. Ok papi. Ok pitit mwen. Ou mèt ale. M pa dakò bro. Papa ap bo tou, m pa dakò. Pa enkyete w, tout bagay fèt. Ok. Ok. Fò w pa lapli a. Ou tande? Enben, kòm nou di, m al ba kòk yo manje. Se sa, se sa. Ok, ok. Adye ras, m kontan wè w wi. Konpayi, mwen kontan wè w. Mesye gade misye, gade yon fredi mesye, m bay yon ti fanm wi mesye sa nou wè. Fredi sa yo wè. Ou menm mwen a la rechèch la. Ah, e vre? Mwen m pa konnen, mwen m pa konte. Fredi a rèd, fredi a rèd wi raz. Monchè m tèlman bezwen yon fanm m kouvri nan moman fredi sa la. Fredi, ala peyi trèt tou mesye. Mesye, ou pa bezwen di vre non, fredi a egzajere. Sòti men lajounen an gen bon solèy kounya fredi. Mesye pa byen sa k gen la mesye. Patnè pa m, sa k gen la big? Sa k gen la blo? Bèl mafya. Kòman sa ye? Sa k gen la bro? Sa va nou papa. Bèl mafya. Gad nèg nan baz. Ah wi chè men, sa pa bon. Non men, sa k regle menm? Nèg atè a men, nèg ap pran kou men. Wap met may. Konn ba yo. Blofè, bèl mafya. Wè misye, e a nèg ki pale anpil an dèyè wi papa. E mwen k pou tou. Ti Johnny, ou konn sa k pase men? Lòt jou men, m al lakay fanm nan men, papa fanm nan kouri dèyè mwen men, konpè yon ti granmoun nan men. Wi man, konpè yo kouri dèyè m wi man. Konpè yo kouri dèyè w? Oh wè misye man, m gen pou m fè misye respekte m sa kanmenm man. Men sa w fè nou wè monchè paske ou mesye, misye fè yon move bagay man. Misye trèt Yonèl wi man. Pa di m mesye, misye gen yon bagay nou se zanmi li pa gen bon zanmi yo. Yonèl voye misye al koze a yon ti fanm pou li. Kèkè misye pran fanm nan men. Mesye, se pa vre non mesye. Fanm nan se mwen fanm nan renmen men. Si w ta fè yon bagay konsa, ou pa bon non. Ah mesye, m konnen m pa fè yon bagay konsa mesye. Nèg la se zanmi w li ye. Misye pran fanm nan, misye pran fanm nan. Kounya. Sa k pase kounya la? Sa w konnen k pase mesye? Fè yon ti chita mesye. Chita non papa. Sa w konnen k pase men. Fanm nan m al koze pou Leo, fanm nan di m pale pou tèt mwen mesye. Kijan m te ka fè la? M pa trèt nèg la men. Monchè, fò w ta gen yon mwayen. Ou te ka eksprime w monchè, menm si fanm nan ta di sa. Bon e jènjan w ye monchè, menm lè w se zanmi nèg la monchè. Se zanmi nèg la, yo te ka jere bagay la yon lòt fason. Mesye, nou te ka nan menm espas la avè m mesye men fanm nan depi lontan m te renmen fanm nan men men m pat janm al sou li men nèg la te di m al pale pou l m oblije al pale pou li men si fanm nan di l renmen m mesye pale pou tèt mwen mesye. Non pa gen lechwa la, pa gen lechwa mèt la, ou fè ou fè. Lè m al kay papa men papa kouri dèyè m wi nèg. Jan granmoun sa stupid menn. Mesye wè mesye, banm di mesye banm di nou, wè nou nan baz la la. Sèl misye kap fè bagay sa. M pa kwè ap gen lòt nèg nan baz la kap fè. Non, banm di w, banm di w. Jan granmoun sa stupid, pa di m li kouri dèyè w a baton, nèg sa gen baton menm. Mesye, men Melo ap vini mesye, pa pale, Melo ap vini. Mesye, silans vrèman, silans. Misye ap vini. Misye ap vini vre. Men sa bon, pou nou pale de sa. Oh, mesye, sa gen la non? Gad Leo. Leo, Leo, sa gen la frè. Aksyon. Depi w wè kè l kontan konsa, on bon nouvèl. Mesye, gen nèg bon nouvèl wi. Konsa mesye, se pa fou m fou. Sa pase. Gon jwa ki nan kè m. Kisa sa pase? Monchè, m p ap ba w manti. Papa m sot kay fanm nan la mesye, tout bagay good. Yo, se ou m pou m bay respè papa. Sa pase? Sa pase? Misye ki te ban m plis fòs nan fanm nan menn. E misye ede m anpil menn. Epi ou bon menn. Ah, felisitasyon monchè. Felisitasyon monchè. Felisitasyon monchè. M swete w bon travay. Felisitasyon monchè. Sèl bagay, met may menn pou jere fanm nan. Jere madanm ou. Tout bagay nan men nèt. Fredi sa se manje l ap manje nou nou menm. Tout bagay free. Tout bagay free frè. Mèsi anpil menn. Respè pou ou frè. Pa gen danje monchè, ou pran ebit pa m. Ok, pa gen danje. M byen kontan.